Madame, Monsieur, prêtez l'oreille. Chaque dimanche, 5h, 6h PM, On TV vous apporte Gaby Show. Du love, que du love à Gaby Show. Sans barrière, sans tabou, sans préjugés, sans discrimination, 100% authentique. Gaby Show pour une éventuelle rencontre avec le cœur frère ou l'âme sœur. Fais passer le message. Gaby Show et ses amis sur On TV, chaîne 46. Chaque dimanche, 5h, 6h PM. Reprise lundi 2h et vendredi 8h du soir. Et toi, sois à l'heure parce que Gaby Dorson sonne pile à l'heure. Pou ka toujou ret konekte ak Gaby Show, abòne a chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo yo sou Gaby Show HD. Bonsoir mes amours, bonsoir tout le monde, moi je vais bien, je suis bénie comme toujours. M espere ke nou te pase yon trè bòn semèn, paske mwen menm gade m, m gon bèl wòb wouj, nou konn sa wouj vle di? Donk, sa vle di kè m kontan, m pase yon bòn semèn. Nou konnen depi lè sa rive, emisyon paw lan sou televizyon paw lan sou On TV chèn 46. Jodi an nou gen Veillard Jeff ki se yon komedyen, nou pral fè yon bèl emisyon avèk li. Nou konnen depi yon moun vin sou plato sa, sou ti tèt plato Sè Jan Cheri, pral gen plezi, pral gen makak, e nou pral aprann yon seri de bagay ke nou pat konnen sou mesye Veillard, e Veillard oubyen Veillard? Veillard. Veillard Jeff. Jeff, kòman w ye? Anfòm Gaby chérie, kijan w ye tou? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Ah, m kontan gen an wi, nou pral fè an. Anpil vakam pral fèt la, gen anpil bagay pou nou fè. Byen ke yo te gentan ap mande w padon. Donk, aprè sa, sa w regle, sa k ap fèt? Tout bagay anfòm, ou konnen n ap travay, n ap travay rèd rèd. Bon wi, m wè sa wi, m wè w ap byen travay la, w ap byen pase wi. Kif kif. W ap travay di. Wi. Bon, nou gen Eveillard Jeff ki avèk nou sou plato Gaby Show. N ap pran premye poz nou, n ap retounen toutswit aprè. Ti moman pa m nan, wo, m ape viv li kòm il fo. Rive nan kafou a, m achte on tèt jòn. Ya tande k achte l mete m sou kontwòl. M kwaze on bèl fanm, nou limen l ansanm. Byen pase ak pwodui peyann. Woy, kòm il fo gen yon gou apa. M pa dekachte l pa aza. Li ban m feeling, feeling, woy, feeling, feeling. Pa gen tankou kòm il fo. Ti moman pa m nan, wo. M ape viv li kòm il fo. Ti moman pa m nan, wo. M ape viv li kòm il fo. Tout bak boutik, tout fèt chanpèt. On ti plezi konekte nou ak on sigarèt. Dekachte lo, tou rale lo, kite sant mantòl la gaye o. Kòm il fo gen yon gou apa, m pa dekachte l pa aza. Ti moman pa m nan, wo. M ape viv li kòm il fo. Ti moman pa m nan, wo. M ape viv li kòm il fo. Fimen bay gwo pwoblèm sante. Pa vann timoun pwodui sa. Bon, nou tounen aprè poz lan. Jodi an la a, nou gen Jeff Oka sou plato Gaby Show. Sijè nou gen pou nou debat jodi a avèk Jeff, nou wè Jeff toujou ap fè pwomosyon pou pwa. M ap presize, se pa pwa yo manje an. Se pa pwa lè moun pran pwa, lè moun gwosi. Se pa pwa sa. Se pwa kòmsi ou ka fè sèks, ou pase l nan peni w, li ba w andirans. Donk, sijè n gen pou jodi an, se poukisa on gason oblije pase pwa? E ki itilite pwa? Poukisa, Jeff, on gason oblije pase pwa? Nòmalman, kèlkeswa nèg la, li ta sipoze pase pwa. Poukisa? Rezon, paske pou evite defèt. Wi, men si ou pa gen anyen ki di pwa a ki ap fè w pa fè defèt. Ou pa oblije mete pwa pou fè defèt. Mwen menm, sa k fè m toujou mete l, kòm m poko janm konn si m natirèl, Gaby. Kòman ou poko janm? M poko janm konn si m natirèl paske m poko janm al senp. Se yon bagay m abitye itilize, yon bagay m abitye itilize, epi se yon bagay, bon, ou wè m poko rive lwen avè w, se yon bagay m pa janm dakò moun di m. Lè m rive nan 40 an, 50 an, m ap peye sa. Lè w di 40 an, 50 an, m ap peye sa, e kòmsi se yon bagay m pral pa pase lè m rive nan 40 an. Oubyen se yon bagay lè m rive nan 50 an, m p ap pase l. M ap toujou pase pwa m, paske mwen menm, m jwenn felisitasyon pou pwa. Ou wè sa m ap di w? M jwenn kado pou pwa e gen anpil benediksyon m jwenn akoz de pwa. Non e vre Gaby. Mwen m konseye tout nèg. Pou evite fè defèt epi vye kritik ki te ka gen. Wa. Yeah. Ok, pou nou, defèt lan, kisa ki defèt lan nou menm gason? Lè n vini avan lè, monchè. Non, ou gen dwa fè 2 minit sou yon fi ou satisfè fi a. Non, e pa mwen menm. M pral esplike w yon bagay, Gaby. Prenons le cas. Ok, prenons le cas. Tankou gad jan w gra. Ou wè jan w gra la? Ok. Pa yon moun k ap wè w nan lari a la t pa ta anvi kraze w, ok. Ou parèt nèg la, ou ofri nèg la yon opòtinite pou l kraze w. Apre nèg la fin kraze w yon bò nan peyi a, jan w wè tout moun ap di fò entèl ale, fò entèl ale, nèg la ap manifeste dèyè w pou l kraze w, lè w resi ba l opòtinite pou l met pye sou kou w, ou wè l parèt li pyoup pyoup l al fè wout li. Sa w ap di? Bon, ban m di w yon bagay. Moun nan gen dwa annik parèt, li pyoup pyoup, li al fè wout li. Men pa bliye, anvan sèks lan gen lanmou. Moun nan gen dwa pran yon tan li fè lanmou avè w, li karese w, li fè w jwi. Game sa pral yon lòt bagay kounya, w ap pale de madanm. Lè w met lanmou ladann e madanm, monchè Gaby tankou jan w ye la ok, jan m di w lan la ok, plap la ou di Jeff m deside inogire avè w wi. Epi ou di wap banm inogire m pral nan fè lanmou avè w Gaby. Ou pa fè l, kòman ou pa fè lanmou? Oh pye sou kou monchè Gaby, met pye sou kou byen rapid m fè sa map fè yon opòtinite map sove mwen menm. Talè mèt ou vini oh poukisa? Kisa? E te vre e ou konn sak bèl la depi gen pwa gen repriz. Depi ou pase pwa gen repriz paske gon jan w frape moun nan premye fwa, dezyèm fwa lap di oh ok c'est drôle pou di m ka m ta renmen eseye ankò pou m wè si tout bon e konsa misye ye. Ou wè sa map di w lan epi dezyèm fwa l tounen l pran frap pi rèd. Sa e moun pa yo li tou ye Gaby. Oh. Gen bagay ou pa di Gaby monchè. Non. Pa fè sa. Sa vle di se a madanm sèlman w nan fè lanmou. A madanm mwen m fè lanmou monchè. Avk lòt moun yo 2. Men a madanm ou pa itilize pwa non. Kòman m fè pa itilize pwa pou li a Gaby? Si yon lòt nèg vin pran l kounya mwen menm. Mande l pou wè kote li a la cheri. E li jere sa mwen. Kòman li jere sa? Lè m achte yo an gwo, li pwoteje yo. E tankou kat elektoral mwen yo ye. Pyès enpòtan yo mete yo la. Wi. Non, m jis, kòmsi, lè w mete pwa a, èske li ba w andirans? Paske, m t ap pale avèk yon moun talè an, li fè m konprann lè w mete pwa, pa gen sansasyon vrèman. Sa e lè moun nan fenk ap itilize l, yon ti debitan nan pwa l p ap jwenn sansasyon. Ou wè sa m ap di w lan? Men yon bon moun tankou yon veteran, yon moun ki fè rasin tankou mwen menm, ou wè lè m pase pwa men mwen k dirije pwa m, mwen k mennen pwa m. Lè m vle vini, m vini. M pa ka pase w, m di m pral fè yon aksyon pou chwazi lage m nan wout, non. E mwen k ap manye w. Rimòt mwen nan men m, e mwen k mennen pwa m mwen menm. Wi. Non, yo di pwa a, lè ou pase l, ou ka fè, premyèman, peni w konn cho. Sa e lè l ap kwit. Li anestezi. Kòman lè l ap kwit la? A se lè w fenk pase l, m pral esplike w. Kèt, m ap bay bon dwèt la pou timoun yo pa wè non, prenons le cas. Ou wè sa e. Emisyon timoun pa gade. Ou wè sa? Men ni, ok, sa e materyèl la. Ok, men pwa. Ou pase l nan kouwòn nan. Ou wè ki bò e? Wi, nan ti tèt peni an. Ok, nan kouwòn nan. Ou wè la lè w fin pase l, ou gen dwa ou remoute l. Ou gen dwa moute chapo a, ou kite l. Si w poko bay, ou moute chapo a. Men si w bay deja, ou kite l. Kòman si w poko bay kisa? Tankou si w poko sikonsi, si kòmsi m ta di w wè kapital ou poko dekouvri. Tankou w tou kite l. Ou wè la depi w wè l kòmanse pike w Gaby, pwa ap kwit. Ou wè depi l poko pike w, pwa poko kwit. Men nòmalman tou lè w pral travay, lè w kòmsi w pral frape, ou sipoze lave l tou, e pa se si w kite l, l ap dekale tout po a nèt wi. L ap manje tèt la wi. Kòman? Sa vle di lè w fin pase pwa a? Lè l fin kwit, epi fanm nan pral vini anvan w kraze l, ou sipoze lave materyèl la anvan, ou pa t al kraze l a pwa monchè. Kounye a l ap vin pran pwa tou. Paske ou menm ki son, ou son ansyen ladann, ou p ap anestezi. Men moun nan li menm, si l pran ladann, l ap anestezi. Kounye a ou p ap jwenn sansasyon. Mezanmi, yo toujou di depi w wè moun nan gen ti peni, moun nan pa konn fè bagay, moun nan pa dous, li itilize pwa pou andirans. Non. Paske pou li, se andirans lan k ap fè fanm nan satisfè. E poutan se pa vrè. Gaby m pral di w yon bagay la, pa gon fanm w ap kraze pou l pa ta renmen pou fè l vini. Enben, ou ka fè fanm nan vini nan on minit wi. Ou ka gon ti peni epi w ka fè fanm nan vini wi. Fè fanm nan vini se pa inèdtan ap frape l kif kif. Sa ladann tou wi. Non. Wi pou di Gaby. Kisa? Wi pou di. Banm di w, fè fanm nan vini, sa ke nou menm on bann gason an jeneral ke nou pa konprann. Fè on fanm jwi, se pa pran fanm nan frape l biw, biw, biw. Se pa nan on konba nou ye. Sa se 1. Dezyèmman, se pa fè inèdtan, dezèdtan sou vant fi an. Se pa sa k ap fè l vini. Epi se pa gwo peni an k ap fè moun nan vini. Ah, mwen m pa moun pou gwo peni an mwen. M tou bat pou m defann, pou m gen andirans mwen an priyorite. Apre sa, bon mwen menm dèfwa m konn anvi kraze, apre sa m a fè lanmou mwen menm. Kòmsi w fin kraze? Apre sa m a fè lanmou. Wi. Paske, hey! M fè devan pat sou konn prela plwaye. Ou wè lè ansyen prela yo fenk vini an? Prela plwaye. Kraze l. Kraze po devan apre sa mwen m a fè lanmou avè w mwen. Epi madanm ou asepte l konsa? Non madanm mwen lòt bagay li ye mwen. Kòman? Ah, kòman? Non, kòman madanm ou lòt bagay? Fò m fè lanmou a madanm mwen monchè Gaby monchè. M pa pa fè lanmou a madanm mwen kounya bon si m pa fè lanmou a madanm mwen Gaby yon lòt nèg pral fè lanmou avè l. Nan fè lanmou a madanm ou fè tout bagay nèt a madanm ou? Sa pral depan wi. Sa pral depan de kisa? Sa pral depan, m fè lanmou a madanm mwen men gen kote t pap rive nan lanmou an cheri men tande m e nan bouch moun tande bagay lanmou pa gen limit sa wi papa. Wi yo di sa, yo di lanmou pa gen limit, sèks pa gen limit. E pa mwen. E pa mwen, gen sans inik, gen sans inik mwen menm. Kòman? Tankou w ap fè lanmou a madanm ou, w ap fè ti bèf pou madanm ou? Wi, sa ka rive. Sa ka rive m ka fè ti bèf pou madanm mwen. W ap fè zonyon pou madanm ou? Non, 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 non. Aryè santral rete aryè santral, Gaby. Mwen menm. M pa fè zonyon. Ou pa ladan l? Non, m pa nan zonyon an, menm pou blag. On koulwa kote tout bagay ap soti ladan l, m pa ladan l mwen menm. E si l ap fè pou ou? Oh! Gaby, sa e bagay, oh! Sa e defi k ap enjoy, ok, ki yon gason pral pran zonyon Gaby? Kòman m pa konprann? Ou imajine yon gason k ap pran zonyon, ki jan l pral pran l? Li kouche sou do? E li pral leve de pye l anlè. M pa fè game sa w Gaby monchè. Oh Gaby sa pa ladann. Bon m pa fè l pou ou pou fè l mwen Gaby. Ebyen se lanmou n ap fè, se yon plezi n ap pran. Oubyen n gen dwa vle dekouvri lòt orizon. Dekouvri lòt orizon ki bò? Dokimantè w ap fè nan mouda m? Ki bò? Nan mouda m ou pral fè dokimantè w la? Ret nan kenbe orizon pa w la non. Se yon sèl orizon m konnen mwen menm, ou konnen l tou. Nan mouda m pa t janm gen lòt orizon papa. Ki bò? Gon kat? Ki bò pral dekouvri? Non, yo, Jeff, ou pa serye. M pa serye, Gaby. Oh, ou pa fè bagay sa pou mennaj ou? Non. Pou madanm ou? Mwen menm, m fè, ok, sa ka rive m fè be pou madanm mwen. M fè be pou madanm mwen. M ap fè bagay, al nan yanm madanm mwen, ap souse yanm madanm mwen, m pa ladann. On koulwa tout bagay ap soti ladann, tout vye bagay ladann, mwen m pa ladann. Bouch mwen pa dwe al tout kote Gaby oh. Bouch ou gen limit. Nòmalman monchè oh. Enben, depi bouch ou pa rantre, ou pap bay dwèt ladann, ou pap mete peni w ladann. Oh. Aryè santral ret aryè santral Gaby, mwen m depi e sak gen konsène a dèyè, m pa dwe al ladann. Ou pa bay madanm ou tap? M ba madanm mwen tap, sa e balkon mouda madanm mwen li ye, si map frape madanm mwen, a e balkon mouda w m ka frape w men gon kote pa anba m pa ladann menm monchè oh. Men w rete sou balkon an? Alèz sou balkon mouda madanm mwen m rete, m pa gen pou m desann anba monchè. Ou pa desann nan gran lakou? Men, men, men. Mezanmi kòman nou fè ye konsa nou menm gason? Oh! E si madanm ou mande w fè sa pou li? Map kanpe, map kanpe lanmou an. Kòman w kanpe lanmou? Ou ka kanpe lanmou? Oh, bay kontravansyon fè cheri, map sanksyone w nòmalman. Map sanksyone w, nap fè 3 mwa nap fè bagay men n pap janm fè lanmou. E lanmou an te rive jiske la, nap kanpe lanmou an. Epi nou fè bagay sèlman? Alèz. Kòm, oh, Gaby, pou m pral souse dèyè w. M pa nan bagay sa papa. Ou pap souse non, jis pase lang ou. Bon, diferan. Gaby, bon ok, prenons le cas. M ap pase lang mwen dèyè w pou file yon bagay. Psiu! Sa k pase kounya? M pral estène. Atchou! Akoz dè m t al nan deyò. Game sa yo papa. Kenbe bouda w pou kò w papa. Sa k abitye fèt nan mouda w l ap ret nan mouda w. Pa gen anyen k pral nan bouch mwen. Bay yon bèl orizon nan mouda m. Gen tenten pou tande mesye. Pa t gen zonyon vre non ye papa. Pa t janm gen bagay zonyon sa vre frè m. Yo, Jeff, ou jis. Non, pa fè sa. Pa fè sa. Ok, ann pale pòz serye. Kounye a, èske sa ka rive w ap fè lanmou a madanm ou, li di w l ta renmen eseye l avèk yon lòt fi pou nou fè yon threesome? Èske w ap asepte? Sa, se kòmsi m ap kraze l. Pandan w ap kraze madanm ou, e pa mennaj ou non, madanm ou. Epi l di, cheri, sa w panse si nou envite yon lòt fi vin nan plezi an, nou fè yon plezi a 3? Oh, li pa yon pwoblèm pou mwen non, mwen pou li si l ap yon pwoblèm. Men, bon, okontrè l t ap bon tou. Sa fè l t ap bon an? Oh! Nou gen lontan nou pa jwenn bagay sa yo, Gaby. kòman? Lontan n pa jwenn bagay sa, Gaby, ou imajine w pandan w ap travay, w ap travay la atè epi yon lòt konpayi li di w l ap vini. Ou la, bon, mwen m pa t ap gen pwoblèm a sa non, mwen m pa t ap gen pwoblèm. Donk se pa ou pa gen pwoblèm avè l, ou te renmen fè l oubyen? Non, m poko fè l, m poko fè l. Manti. Non, m poko fè l non. M poko fè l. Jamè, jamè, jamè? Non. M kraze tankou, m kraze, m kraze, sa ka rive m kraze. Mwen menm ak yon patnè, men pa yon patnè m non, paske alepòk ou sonje nèg te ti jèn bagay lekòl. Ok, yeah, m te konn ap trip bagay krèy, kon al te rele krèy. Wi, lekòl, kite lekòl n al trip. Enben pale non, esplike m pa konprann. Yeah, kite lekòl n al trip, bwè, n ap bwè kleren, epi feeling tout moun monte yo, tout moun ap kraze moun. Lè m di moun ap kraze moun nan, gason ap kraze fanm wi, paske m pa vle w konfonn se lè m di moun ap kraze moun, talè w tande moun. E sa k fè mwen si m ap kraze yon kote, m pa dakò moun dèyè m mwen menm. M pa dakò, oh! Talè nan fènwa, w konn sa k ka pase. Oh, pa fè bagay sa non Gaby. Non monchè, m ap kraze, w ap kraze la, m ap kraze la, pa gen pwoblèm. Men ou pa vle moun ap kraze bò kote w? Non, moun pa kraze bò kote m mwen menm. Talè kap ou pran vanm moun sa ou pa satisfè de jan sa ye la ou bezwen youn ki pi e nan wè kote e nan ligne pa m nan pou vin pa dèyè, pa vin dèyè m mwen menm. Dèyè m nan sipoze ret vid. Oh Gaby. Kòman, èske se tòg yo konsa menm, tòg yo k panse konsa oubyen m pa konprann? Bagay la pa gen tòg ladann Gaby. Bondye voye fi an pou kraze l, pou grenn ou al devan l senpleman. Ou tande? Li pa voye okenn bagay pou al nan dèyè moun. Sa k pou al nan dèyè w la, l fè l deja. Se lè w deranje, ou wè ki sa k pase nan dèyè w deja. Men pa gen bagay pou pral met bouch ou nan dèyè yon moun, oubyen yon bon lè chalè w moute w deside met grenn ou nan dèyè yon moun, kounye a ou chwazi ba l yon non. Ou tande? Lòt la rete l di w l ap fè zonyon. Konbyen zonyon w konnen? Se yon sèl zonyon m konnen. Se yon sèl zonyon m konnen. Depi m ap kale l, li fè je m pike m. M pa ka pral met bouch yon kote m ap estène. Poukisa? M p ap met bouch mwen nan aryè santral okenn moun mwen menm. E m pa dakò moun met bouch nan pa m tou papa. Oh, Gaby. Mesye ap di sa l fache wi. M pa nan bagay sa menm monchè. Se yon bagay mwen m poko wè ki yon moun pral pwopoze m bagay sa tou non papa. Enben, ça ne se propose pas. Se gade w gade w wè lang nan ap file. Ki bò? Ki bò? Nan ti bèf lan, y ap kòmanse souse peni w, desann. Yo desann, y ap gagari de boul grenn yo, nan gagari de boul grenn yo, anba de boul grenn yo, y ap pase ti lang nan. Konsa. Ki bò? Sa k pase la? Sa k fon la? Ki w ap file lang ou la? Sa k pase la? O, ou te mande m pèmisyon? Ki bò? Nan mouda m w ap file lang ou ki jan? Pa fè sa machè! Pa janm fè sa, pa janm di sa tou. O, pati entim mwen an. Ou poko janm deranje Gaby? Manti, ou poko janm deranje. Wi. O, bon m pral esplike w sa k te rive m. Ki yon flanm t ap pike m. Yon kote m al nan yon fèt, m al pantan sou chiktay la, m al pote boure sou chiktay la. M raboure chiktay la epi nan demen l ap ban m konsekans. Ou wè ki an dèyè m pike m. M pa bezwen di w. Kounye a menm pou m pral ba yon moun pran feeling nan dèyè m. Pa gen bay sa, Nouvèl Orizon sa e pa nan dèyè m y ap vin dekouvri l papa. E pa Moun nan anvi dekouvri Ban m di w, ki maksimòm tan ou ka fè ap fè sèks avèk yon fi? San pwa. M poko janm eseye san pwa. M pa ka konprann lè w di m ou poko janm eseye san pwa. M poko eseye san pwa non. Sa vle di depi w timoun lekòl w ap met pase pwa? Timoun lekòl m ap tou gen bann monchè, bon mwen kè m tou ap sote. Ou konnen depi w ap kraze, depi w ap kraze, w ap panse a lòt bagay ou tou gen bann. M pa konprann. Lè m di w m poko janm, m poko janm kraze san pwa. Ok, prenons le cas, si m konnen m pral dekouvri, m pral kraze yon moun premye fwa, m p ap janm al senp, m ap tou pase pwa m. M ap tou pase pwa. Men èske pwa tou pa gen efè segondè? M pa konn efè l fè a. Si l fè l sou mwen, genlè l fè fi lwa deja paske mwen m toujou konfòtab avè l. Bagay m tande moun ap vin di m a 40 an, 50 an m p ap ka bay menm andirans lan. E pa yon bagay m ap kite non. Sa vle di w ap fè vi w ap pase pwa? Nòmal monchè. Bon vin jwenn kote y ap di m a 30 an, 40 an m p ap janm kapab la ankò. Bon m p ap kite l menm. M p ap kite l menm. Ok, èske ou raple w depi a ki laj ou kòmanse itilize pwa? Depi a ki laj m kòmanse itilize pwa? E t on tonton m ki te konn itilize l devan m. M ta pral nan yon joune, m dèyè ti boutèy la, men m fin abiye, m pa met pafen, m nèk pran l. M pran l m pase anba bra m, men lè m gade m wè l pa janm gen sant. M wè l pa janm gen sant. Nan lè m rive sou plaj avè l, gon patnè ki pran l nan men m. Patnè a di, O! Ou vin tou ame, m mande sa l ye. E lè misye di m, m pa konn sa l ye, m di non, nan misye eksplike m kisa l ye. O, lè m gade m wè m eseye l yon bon lè, menm jan tou lè m ta pral kraze, lè m ta premye fwa m ta pral bat laponyèt. Li te yon bon seren lapli, yon patnè ki di m kale dekale. M pap janm bliye misye non, mèsi pou sa w fè m mwen. Misye di m kale dekale anba lapli a. M ap kale dekale, kale dekale, Gaby. Kòman w ap kale? M pa konprann. Esplike bagay la depi nan kòmansman, w sot nan yon istwa w tonbe nan yon lòt. Non, ou konnen sa m ap di w la sou menm liy nan, li yon patnè m. Misye rele Young, Young, anpil love pou ou cheri, pou bay sa w fè m dekouvri a. Misye ap di m kale dekale, m pa konn sa k kale dekale. Epi yon bon farinay lapli m ap benyen. E m ap kale dekale, kale dekale, m tande yon bagay k ap rann de a. Epi e mwen k ap travay dèyè a. E mwen k ap travay. Depi lè sa Gaby, lekòl lage. Sa vle di ou pa negosye pwa, ou pa negosye laponyèt. Laponyèt la m fè yon kanpe sou li pase. Ou wè moun ki bat li a l ap wè m p ap bay manti. Dèfwa l fè efè sou zye w, li fè w bliye rapid tou wi. Manti. Wi. M gen plizyè jou m pa bat li la. Depi avan yè m bat wi. Ah depi avan yè ou bat pa plizyè jou non. Depi avan yè ou bat pa plizyè jou non. Oh bagay sa pa konn fèt non Gaby. A vle di chak jou bat laponyèt? Li bon. Son bagay li bon pou kò wi, li bon pou kò a. E sèl plezi ou ka bay kò a, ou rejwi kò a wi Gaby. Non men, madanm ou pap viv avèw? Wè. Si madanm ou ap viv avèw, poukisa w oblije nan bat laponyèt? Sa pa gen limit ladann monchè Gaby mwen. Non paske sa ke m pa ka konprann, sa vle di ou gon bouboun kap dòmi dèyè do w. Hein. Sa vle di ou gon twou kap dòmi dèyè do w. Nòmal. Ou gen madanm ou kap dòmi dèyè do w. Yeah. Donk esplike m madanm ou ap dòmi dèyè do w se annik pase pye w. Madanm mwen twò fèb pou l ta fè m kite laponyèt. Kòman l twò fèb la? Li twò, m te mèt te jwenn 60 bouboun pa jou m pa ka kite laponyèt. Sa ka rive m chwazi bay tèt mwen yon brek, ok jodi a m pap travay non m off. M off m pa frape jodi a. Men e pa moun sa yo ki gen pouvwa sou mwen ki fè m pa frape. Ki bò? Bon, m gen dwa pral frape la Gaby m tape anvan hein. Paske w konn dezyèm ke gen andirans, ou konn sa tou. Malgre w ap mete pwa a? Oh. Pwa li menm, daprè ban m di w, ou wè si m vle fè yon sèl pa, si m vle fè yon sèl, si m vle fè yon sèl nèt ale, m pase pwa m ka chofe l. Pase lè w chofe l li gen efè pa l. Kòman lè w chofe l lan? M pa konprann. Oh. Ou konn pwa wi? Kès m ta pou al eseye l la. M ta bon moun pral eseye li men ok ann kite sa. Ou wè nan ti boutèy pwa gon ti grenn. Ou wè lè w chofe li menm ki rele wòch la. Ou wè lè w chofe l, ou fonn li. Epi? Ou wè la, gade, depi lè m ap pale avè w la, la emisyon ap fini e frap w ap pran. E frap w ap pran. M t ap fè w leve, m t ap fè moun nan leve. Ou konnen? Kòman? Ou konnen? Non men gon nonb de tan yon moun sou vant ou, li pa manman w, w ap leve. W ap leve ki bò? Kòman pou yon moun chita pou l monte sou vant mwen pou l fè inèdtan epi l ap voye. E ou te koz a tèt ou. Bon, ma ou ap bo grenn Gaby w ap di l leve. E rete pou ankese Gaby. Oh! Inèdtan? Cheri w ap leve. M ap leve? Wi. Enben leve m non. Leve. M ap pouse w. W ap. Inèdtan, non, bagay lan pa legliz. Non, moun, dayè, lè ou chita la, w ap fè sèks, w ap fè sèks, w ap fè sèks san kanpe, ou li, kòmsi ou vin pèdi feeling. Li pa feeling bon w ka fè reyinyon ladan l. Pandan w ap frape ou tou ap pale a moun yo, m di w jedi sa w ap fè. Non, li pa enteresan. Une heure de temps ap fè sèks lan se pa enteresan. Men une heure de temps ap fè lanmou, sa se enteresan. Tout bagay. Non, sa se enteresan. N ap fè ti bo, n ap fè ti pale, n ap bay ti blag, gen ti chatouyèt, gen ti bo bò kou. Epi yon moun vin rele w, ou pap ka rete. Epi Jeff pa fè game sa. Kòman? Non ti bo, ti chatiyèt, epi yon moun vin rele w, ou pap ka rete. Kòman yon moun rele m nan? Oh, epi mwen m pèdi. Pwa sa nan, pwa sa, pwa sa m pase ala kaka voye. Se sa k fè m di w, pito m fin grennen apre sa m a fè l. Non, kòman pito w fin grennen apre sa w a fè l? Oh, pito m fin koupe anba apre m a fè lanmou. Non, se pa menm feeling nan. Inèdtan ap fè lanmou. Ok, apre inèdtan ap fè lanmou an. Kisa ankò? Non, apre inèdtan, nou ka fè inèdtan ap fè lanmou an. Epi apre sa, nou ka fè yon ti bagay pou de twa minit. M ap fè inèdtan ap pran grenn anba, ap bo grenn anba. Apre sa, n ap fè yon ti tan ap fè lanmou. Non, inèdtan an pa ladan l. Mwen menm pou mwen, cheri doudou, inèdtan sou vant mwen, Gabriel, hell no, cheri. M ap leve w, m ap pouse w, w ap leve. Non, li pa make sense, ça ne se fait pas. Ou pa ka fè inèdtan pou mwen, m panse ke se mechanste. Li pa mechanste papa, oh! Kòman? Kòman l pa mechanste an? Li pa mechanste, Gaby. Inèdtan kif kif, san kanpe? Li pa mechanste, monchè, Gaby. Mechanste se lè l ap fè yon, se lè m chwazi fè yon moun mal. Oswa ap rejwi nan yon bagay m ap rejwi ladan l. Non, paske apre yon nonb de tan, se lasan, se fatigan. Apre yon nonb de tan, vin pa gen feeling ankò. Enben, e la elastik bòbòt ou gen pou l fini an. Ki vle di, gen de nèg ou fè l pran twòp tan pou l kraze w. Lè l resi jwenn ou an, fò l kraze w byen kraze, Gaby. Wi, men sa m pa konprann nan, se pa inèdtan k ap parèt ke nou ap byen kraze fanm nan. Ah, non, Se sa ke nou menm nou pa janm ka konprann. Non, tout sa fè pati de byen kraze a, Gaby. Gon kote mwen menm fò m chifonnen po devan w. Fò lè m lage l wè. Yeah. Sa. Tankou lè w pral lave l gon voye dlo voye ladan l wè lè. Wè l fatige. Figi l make batri lou. Lè konsa ou se jan de moun, lè w ap fè sèks avèk yon fi, avèk madanm ou, ou pran tout pozisyon yo. Nòmalman monchè. Ou frape l nan mi. Frape, madanm mwen gwo. Madanm mwen gwo wi. Madanm mwen gen gwo bouda men. A vle di ou pa ka frape l nan mi. M pa ka frape l nan mi non men m pran tout pozisyon avè l nòmal. Ba l gwo kout pwen, Nòmalman monchè, paske m pral imajine w dèfwa w ap gade yon fanm w ap kraze l l ap rele anmwe, anmwe, anmwe epi lè w fin, lè w fini nèt epi w wè moun nan prale byen vag. Epi? Nan betiz ou t ap pase m. Non, se te yon feeling li te ye, feeling moman an kòman pou l ta ale? Fò l ta ale wouyy! Chifonnen! Chifonnen nòmalman. Oh Gaby. Ebyen banm poze nou yon kesyon poukisa kòman nou trete medam yo la menm lè nap. Mwen m trete fanm jan m ta dwe trete l la nòmalman fanm ensatisfezab nòmalman m sipoze satisfè w m sipoze satisfè w oh Gaby. Non paske franchman m jis pa konprann kòman nou menm gason nou pran fi nou pran fi tankou pou de objè seksyèl oubyen pou de bèt seksyèl. Hein? Gaby, gen fi la pa pat renmen fè sèks se pap moutre w sa non. Donk se lè w pase pran w fè inèdtan dezèdtan sou vant yo. Alèz, lè w rive lakay ou wap jwenn mesaj kap vin jwenn ou felisitasyon, congratulations wi. Paske ou sot byen kraze. Alèz, men pa pou otan lè w kòmanse wap wè moun ap fè rizyèz, ap vin oh sesi, oh sela, oh sesi, oh sela epi pita wap wè ti kè kap vin jwenn ou, ti smiley 2, ti je a kè kap vin jwenn ou wi. Oh. Mwen map mandem o final eske se pa medam yo ki koz mesye yo panse konsa oubyen eske se mesye yo ki vin rann medam yo konsa franchman je suis perdue m pa konnen men an jeneral m te toujou panse ke lè w avèk yon moun lè w nan yon relasyon avèk yon moun premyèman se pa sèks lan ki priyorite men pandan ke se pa sèks lan ki priyorite fò moun nan konn fè bagay byen sur. Men, e pa lè moun nan ap fè 2 zèdtan, 3 zèdtan sou vant ou, se pa sa k fè w ap satisfè. 2 zèdtan, 3 zèdtan, sa va depan de jan w fè l la wi. Menm jan w te di talè a gen lanmou. Si m ap fè 2 zèdtan, 3 zèdtan, ka gen lanmou ladan l, men si s on koupe m ap sove Gaby monchè. Lanmou an pa bezwen ladan l monchè. Non, men ban m di w yon bagay, si s on koupe w ap sove, an jeneral, Lè w ap fè sèks avèk yon moun premye fwa, ou ta sipoze bay tout ou menm pou w ka rejwenn ankò. Men si se yon koupe w ap sove w annik ale voup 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 e ou fini w ale, ou mèt kwè m gon jan l pa bon l p ap tounen. Vwala. Men si se yon koupe w ap sove, ou byen fè lanmou a fanm nan. Ou byen souse fanm nan. Ou byen souse tout kò fanm nan. Epi aprè sa ou kraze, la omwen M panse ke ou ka jwenn yon lòt bagay. Ye la m ka jwenn yon lòt bagay. Men lè w ni parèt voup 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 voup, s on bourik oubyen? Non! Men lè w ni parèt voup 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 ou monte sou moun nan. S on chwal ki s on chwal? W ap galope? Annik parèt ou monte w sele chwal la? Baryè lib. Baryè lib, lekòl lage? Non, mezanmi. Fò n konprann bagay yo, bagay yo pa piyay. Nan tout bagay, gen, kòman yo di sa? Nan tout bagay gen yon kòmansman, gen yon jan pou kòmanse, gen yon jan pou start. Dayè sa anpil gason pa janm ka konprann, e ou kòmanse, lè ou pral fè bagay a fanm ou an depi nan aswè, ou gentan start may li, sèks lan kòmanse mantalman depi nan lajounen. Yeah, sa ladan tou. Gon jan depi nan lajounen, ou fon travay, ou gentan fon travay depi nan lajounen epi nan aswè pa gen wout pa bwa, tap glòt nan aswè. Men he lè w parèt sou moun nan voup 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 voup. He menm nan kafe lè w al nan kafe ou peye yon moun konn gen preliminè wi. E m annik monte voup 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 non. Fòk bagay yo gen preliminè. Medam yo bezwen ti bagay sa yo. Wi, m dakò medam yo gen bezwen l, mwen men pa tout bagay. Menm si se yon bagay w ap sove. Non Gaby, si se yon bagay m ap sove, mwen m pa nan pran tout teyat sa yo ladann papa. Yon bagay m ap sove, m sove l. Yon bagay m ap sove, m sove l Gaby cheri, pa gen tout. Lè w ap sove l yon dènye, yon bagay ou fin jwenn yon premye, ou konn jwenn yon dezyèm? Wi. Sa pral depan de pèfòmans mwen monchè. Èske ou konn jwenn yon dezyèm? Wè. Jan w ap pale la ou jwenn yon dezyèm? Normally. E zafè yo di w les goûts et les couleurs ne se discutent pas. N ap pran dènye poz nou, n ap retounen tout suit aprè. Si moman pa m nan, oh, m ap viv li comme il faut. Rive nan kafou a m achte on tèt jòn. Gentan dekachte l mete m sou kontwòl. M kwaze on bèl fanm, nou limen l ansanm. Byen pase ak pwodui peyann. Woy, comme il faut gen yon gou apa. M pa dekachte l pa aza. Li ban m feeling, feeling, woy, feeling, feeling. Pa gen tankou comme il faut. Si moman pa m nan, oh, m ap viv li comme il faut. Si moman pa m nan, oh, m ap viv li comme il faut. Tout bak boutik, tout fèt chanpèt, on ti plezi konekte nou ak on sigarèt. Dekachte lo, tou rale lo, kite sant mantòl la gaye oh. Comme il faut gen yon gou apa, m pa dekachte l pa aza. Si moman pa m nan, oh, m ap viv li comme il faut. Si moman pa m nan, oh, m ap viv li comme il faut. Fimen bay gwo pwoblèm sante. Pa vann timoun pwodui sa. Nou tounen aprè poz lan, nou gen Jeff Oka ki avèk nou sou plato Gaby Show. Jeff, èske ou twonpe mennaj ou deja? Bon, ou pa gen mennaj, ou gen madanm, pa vre? Èske m twonpe mennaj mwen deja? Madanm. Ok, èske depi lè w ap kraze entènèt lan, w ap monte la an flèch la, èske medam yo pa glise nan DM ou? Ah wi, yo glise men m pa kraze non. Sa fè w pa kraze a? Non. Poukisa? Ou konnen m pa fasil monchè. Kòman w pa fasil la? Gason konn pa fasil? E sa k fè m te di yo sa, je suis pas le même homme qui était là avant. Sa fè sa? Ou e pa menm Jeff la non cheri. Tankou kounya la pou m ba w fanm kè m li pa fasil non papa. Fò w pale anpil, fò w bat pou konvenk mwen. Paske m s on nèg m renmen tande bèl pawòl. Fò w koze avè m nòmalman. Si moun nan pa, kòman yon moun koze nòmal pou ou? O chouchoute m. Fò w chouchoute m, ban m valè m, wè sa m ap di w lan leswa. Fò w fè tout sakrifis pou kite w bon ti mo. On ti mo alachou. Ou wè sa m ap di w lan? Kisa mo alachou a? On ti mo, kòmsi k ap fè cho o kè. Ou wè sa m ap di w lan? Paske m s on gason sansib. Yeah! Sa vle di, lè medam yo ap, prefere lè medam yo ap koze avè w pou y ap di w cheri m renmen w. Alèz. E cheri fò w ban m kredi, fò w fè m kredi. Non monchè, kòman m fè kredi a pou m fè w kredi nan lanmou? Wi yo toujou di sa wi, yo toujou mande. Oh Gaby, konbyen moun, konbyen bagay ou wè y ap fè kredi ladann pou wè l dire? M pa fè kredi nan lanmou mwen menm, m pa vann sa kredi mwen menm. Poukisa? Non men sa se pa menm bagay. Sa e pa menm bagay, tankou pou m fè w fanm kredi. Lè w pale de fè fanm kredi nan lanmou, e fè l konfyans wi. Wi. Oh l pa fasil. Sa fè sa w pa fè fanm konfyans? M pa di m pa fè fanm konfyans paske mwen m fè madanm mwen konfyans wi, men e pa tout moun m fè konfyans. Sa fè sa paske w konn sa w ap remèt deyò a? M pa konsa Gaby, Gaby m pa konsa. Oh, ou pa konnen m ap mande. M pa konsa, tankou, m pa yon moun kòmsi m ta di w k ap moute moun, moute moun. M pa konsa. Kòman w ye? Kijan m te ka di sa? E de moun m ye nan sans. Ou gen atis lan? Yeah. VEVR se yon moun. Ok. Epi Jeff Oka Jeff Oka se yon lòt. Jeff Oka se yon lòt. Ok, Jeff Oka ou ka di l se yon jilèt. Jeff Oka pa yon jilèt jan moun panse. Manti. A vle di menm lè moun yo ap kimen nan DM ou. Non. Ou pa bay anyen? Non, si gon fanatik la mande l pou wè. A vle di ou pa janm twonpe madanm ou non? Non, menm yon fwa. Oh! Serye. Woy gade. Gade. Ou pa janm twonpe l non ou di. M twò serye devan Bondye. M poko janm twonpe madanm mwen yon jou. Manti. Woy. Wè. bagay yo pa t avanse. M sezi paske gason fidèl m pa ka di sa pa egziste paske m gen dwa poko rankontre l men jwenn yon nèg fidèl Madan Jeff lè w jwenn yon nèg fidèl se kenbe l la pa kite l ale non paske yo pa fidèl de yon non vin jwenn son atis. Li konn sa tou, li konn sa tou. Ou wè si se pa pou mwen m te ka moute sou Instagram mwen la m montre w. Ou montre m kisa? DM ou? Ye, pou m montre w. Montre m DM ou non. Oh, m pa gen pwoblèm. M pa Montre m kiyès ki nan DM atis la. Oh, mezanmi, paske tout moun renmen konnen, tout moun renmen zen. Bon, mwen m pa renmen zen. Je fais des collectes d'informations. Paske y a une différence entre renmen zen e w ap kolekte enfòmasyon. Mwen menm m pa renmen zen. Men m toujou ap kolekte enfòmasyon pou sa paske m ap fè yon baz de done. Donk m toujou bezwen, non m pa distribiye. Depi w distribiye w sa vle di w nan moun ki renmen zen yo. Mwen m ap monte yon baz de done, m ap fè kòlèk de fòmasyon. Paske m renmen kolekte enfòmasyon pou m anrichi. L'information c'est le pouvoir. Ok? Dakò. Donk, le fèt ke m renmen gen pouvwa, donk m toujou renmen enfòme. Alèz. Ou konprann? Donk ou ka montre m kèk moun ki nan DM ou ki pap twò deranje. Non, pou m montre w, m ta montre w kòmsi m ta di mwen menm ou pap jwenn yon moun kòmsi m ta lè m ap pale avè l pou ta di a Jeff depase, Jeff depase, ok, sa moun sa ap di a Jeff la, sa rive twò lwen. Non, sa pa fèt. Non. Sa vle di, Jeff Oka son moun ki fidèl. Nòmal. EVR Jeff son moun ki antre de? Antre de. Ah, sa vle di EVR ki se pèsonaj lan li menm, Nòmal. li ka fon ti twonpe madanm li. Sa ka rive. A la rigè. Men lè w twonpe madanm ou konsa, madanm ou kenbe w deja nan adiltè? Non. Li poko janm kenbe w? Non. Sa fè sa tèlman fò. Non, ok, te gon lè l te kenbe m wi. Wi, on lè m t ap ekri on fanm, fanm nan, te gon lè m t ap pale on fanm. Gen manzè vòlè Instagram mwen, manzè vòlè Instagram mwen pandan l ap pale. Kounya fi a, m t ap pale on bagay a fi a, kounya fi a di kijan w ye, di a m la, m la, mennaj mwen k ap fè m fè kòlè. Wè kè manzè fòkè papa. Kòman? Ou wè sa m ap di w lan menm? M pa konprann. Kòmsi l pran kont Instagram mwen, l pirate l, li pran l. Epi gen yon moun k ap pale avè m, moun nan di kijan w ye? Epi l reponn, m la, mennaj mwen k ap fè m fè kòlè. Kòmsi e mwen k di sa. E ou k di sa, sa vle di w gen mennaj. Kòmsi m gen mennaj menm, jan l di l la, li tou vann mwen. Enben lè konsa, ou pa t vle. E sèl lè sa ou kenbe m. Aprè ou poko janm kenbe m nan anyen ankò. Nou tèlman fò! Nou tèlman konn vòlè! Nou gen doktora wi, lè yon fanm resi kenbe nou. Sèl mwayen pi fasil. Sèl mwayen pi fasil yon moun ka kenbe nèg li, se fouye nan telefòn li. E m toujou pa konseye yon moun, ou gen nèg ou pou al nan telefòn li. Paske telefòn nan. Li pa lojik tou, paske se yon pwoblèm. Ou gentan konnen se yon pwoblèm li ye. Sa fè se yon pwoblèm nan. Mwen m pap fè l. Sa fè se yon pwoblèm nan. Lojikman li pa ta dwe se yon pwoblèm, paske nèg ou se nèg ou li ye. Nèg ou se nèg ou li ye, se vre, men ou konnen pwoblèm nan li pa lwen. E lan sa l ye. Donk, ou pa vle yo al nan telefòn ou. M pa di yon moun pa al ladann non. Men sa w pran se paw. Sa e bagay paw. Depi w al ladann kè w bloke w pa responsab. Sa e ou menm, sa e ou menm. Dayè la ou wè la li pa rele moun. Se lè l sone l rele moun. Se yon moun w al ladann la sa e afè paw. Kòman nou fè konsa menm? Telefòn ou, ou konn kite moun al ladann? M pa gen pwoblèm pou moun al nan telefòn mwen. Sa l pran se pa l. Non, m pa gen anyen nan telefòn mwen. Je n'ai rien dans mon téléphone. Sof ke si w al nan telefòn mwen, gade m byen pou wè. W ap jwenn nèg k ap koze avè m, men nèg k ap koze avè m nan, w ap wè jan m pale avè yo. Se pa de moun. Men gen moun ki reyaji sou sa, yo pa l pa bezwen konn si se nèg la k ap koze non. Oh! Enben cheri, lè konsa, lè w gen yon fanm ou pa vle yon nèg koze avè l, ou pran yon kokobe. Bon, sorry, e pa yon kokobe non m te t ap di. Lè ou gen yon fanm, ou pa vle nèg koze avèk li, ou chèche a yon bèt. Wi, renmen yon bèt. Oubyen ou chèche, lè ou gen yon, ou chèche yon, kòman m te ka di sa? Chèche yon moun ki gen yon pwoblèm ke moun p ap wè, ke moun p ap wè nan li. Se pa manti. Paske lè w al dèyè yon fanm tankou m, esplike m. Nou klè. Se pa manti. Pa gen nèg ki pa ta renmen. Kraze Gaby. Donk, fò w konnen tou se yon bwat pwoblèm w al chèche met nan kò w. Ap plen nèg k ap koze a Gabriel, men kounye a la, kòm Gabriel se yon moun ki respekte tèt li, Gabriel fè respè l. Gen kote l p ap rive. Gen kote l p ap rive. Gabriel konnen ke l pa ka al tèl kote paske l gon moun nan lavi l. Nòmal. Men, ann serye mezanmi. Oh, gen bagay ou pa fè. Ban m di nou, medam, ou wè nou gen nèg nou, al nan telefòn nan se strès li. pou nou viv byen, pou nou viv anpè a nèg nou, pa al nan telefòn li, pa al fouye telefòn li. Men pandan m di nou pa al fouye telefòn li an, piga nou fouye, li fouye pa nou tou wi. Non cheri, 1, ou pa manyen pa l nan, li pa gen dwa manyen pa w. Sa se 1, epi dezyèmman, lè n avèk nèg nou, respè an enpòtan. Gen bagay pou nou pa pran nan men yo. Paske mwen menm gen bagay franchman m ap gade fanm k ap pran nan men gason. Sa pral depann monchè Gaby. Ki vle di tèlman w aksyonè ou menm gen bagay ou pap pran nan men gason. Wè respè m nan, m sansib pou li. Mwen menm gen bagay, e pa menm nan, e pa menm kay vwazin mwen non, sa vle di kay vwazin li pre m, kay lakou lakay mwen nan liv. M liv. Gen bagay se nan liv. Ki vle di poko janm gon nèg ki demare w. Demare m? Yeah. M demare? Tankou demare w pa sou kèk bagay vlèk. Tape m? Yeah. On sèl grenn pitit madanm nan. Gaby gen nèg lè yo fin. On sèl grenn pitit madanm nan. Gaby gen nèg lè yo fin bat ou e nan dray nasyonal pou fè 3 mwa pou reprann fòm. On sèl grenn je madanm nan. Tèlman yap chifonnen w wi Gaby. Kisa? Leve men sou mwen. Hell no. Mwen menm. Men banm di nou on bagay, gon lòt bagay, kabrit gat je mèt anvan l antre. Bon sa pral depan, mwen m pa on nèg ki renmen leve men sou fi, men m pa ka, m pa fin renmen lè on fi ap di on nèg pa ka sesi, nèg pa ka sela. Sa fè sa. Oh menm pou blag Gaby monchè. Gen nèg kap demare w Gaby 2 pat. E dray lopital pa vle pran w. Lè w parèt yap di w moun tren frape yo yo pa resevwa yo la. Desann lavil. Desann lavil avè m. Wi oh moun 12 janvye pase sou yo n resevwa yo dèyè al dèyè a madanm sa. Ah Gaby. Non. Wi pou di. Gen tòg lè l fin bat ou la Gaby oh wap fè 3 mwa ap estène maten midi e swa atchou! Atchou! Gen de kalòt ou pran nan zòrèy sa pral depan de lè a. Lap di w mi, wap tande nan zòrèy ou minwi 30, minwi 30, minwi 30. Non, mwen menm gen bagay ki poko janm rive m e m pa kwè tou ap janm rive m. Paske m pa renmen vyolans, sa se 1. Dezyèmman, m pa janm nan fè jwèt kou. Enben se sa map di w. Menm an jwe, menm nan jwèt. Pa panse gason, pa panse gason pa ka fè w nenpòt bagay. On nèg pa ka fè m nenpòt bagay. Ban m di w, m mèt avèk on nèg, m marye nan kay avè w, ou kenbe m nan vèmin, oubyen ou vin jwenn on lòt nèg sou vant mwen. Woy, pa pale bagay sa Gaby. W ap kite m. Mwen menm m di w, mwen menm ou tande di w m pa leve men sou fi a, e pa pou m kenbe w nan vèmin, pou m kisa? Pou m kisa w di Gaby? W ap kite m? M ap kite w, kite w kòmsi kite w konsa, w ap sikile nòmal. Oh, kòman, kòman pou l te ye? Ou pa di tande Gaby papa, menm jan w sot di a renmen, w ap renmen a yon nèg kòmsi m te ka di w tou ki yon sot di bagay la, ou renmen yon nèg, lè fanm nan pa, lè w pa vle nèg koze yon fanm. Ou renmen yon moun, moun pa bezwen, renmen, renmen yon egare. Se sa m ka di l, renmen yon egare. Kòmsi pou m kenbe w w ap, w ap, w ap, w ap, w ap fè, w ap bay, w ap fè ede pèp sou mwen tankou mwen pou m ap ret gade w konsa. W ap kite moun nan epi w mache? Kite w konsa? Sa w t ap fè? Pou m ta bat ou e nan klèb m ta prale, frape altè sou, frape bench. Tout bagay nèt sou ou. Ki bò ou wè klèb la m di nèg yo nenpòt nèg ki bat ou l gon mwa gratis anndan klèb la. Wè altè se pou gwo pwent sa ap pase sou ou. Oh! Gaby, mwen ba m tou di wè si m on fanm ou konnen w ap fè tenten sou mwen pa kite m konnen. Dayè tande m tande nèg ap di yo renmen tande pito ba yo verite, o wi l pa sezi mwen m pa renmen laverite a mwen. Kite m nan manti m toujou papa. Ki bò? Bon w ap twonpe m w ap vin di m a ki kò w pral di m Jeff oh wi I'm sorry. Because Se te yon erè. Se te yon erè ki bò? E te yon erè ki bò? M pral di w mwen, yon erè l te ye m pral fè reyalite a la. Gade byen. De pat. Kisa? M pa janm nan bagay sa cheri banm verite. Non men dèfwa lè nou ansanm gen verite antre nou li toujou pi bon ke manti an. Wi. Mwen m jwè la m renmen manti anpil. Map bay li map pranl. E gen kote li t pou tonbe nan zòrèy mwen pase m son nèg mwen m wè dèfwa wè Gaby si tankou m avèw la m wè w ou te di wap antre a 8 è a 10 è wap antre sa m vle tande a e li pou di m. Kisa w vle E m tankou fò di m wi se yon nèg ou te ye ou wè sa m di w la e mwen lap deranje m. Kidonk degaje w pou ban m yon manti kap bon pou mwen ki mezi tenpan m pou l pa deranje m. Selon jan son an pral antre a pou m pa vide w atè. E! Vide atè tou wi. Oh Gaby. M jalou wi papa jan w la papa. Kman nou fè konsa nou jalou epi nou menm nap panpannen deyò a. Oh m jalou wi papa. E sa yo di asasen toujou pè san. M jalou wi papa. Non nou paka konsa si w jalou an bon sa vle di nou menm se san kap koule nan venn nou pa vre medam yo menm se dlo kap koule nan venn yo nou jalou men nou ka fè sa nou vle fanm nan paka fè jalouzi pou nou. Non li pa dwe fèt. Bondye rekonèt sa wi gason gen pouvwa sou tout bagay nèt. E sak fè lè yo tap fò yo. Nan liv paw la. Oh, e sak fè lè yo tap. Nan mond paw la. Non monchè, pa gen sa non Gaby. Oh oh! Daprè kisa? Sa vle di, m gen nèg mwen, nèg mwen gen dwa twonpe m, epi l vin sou mwen, l di m cheri m te twonpe w, epi m di enben ok cheri. Ou oblije aksepte l, s on aksidan li ye. S on aksidan? Wi. Epi mwen menm si m twonpe w l pa ka aksidan? Sa w t ap fè, w t ap kondwi? Oh! Donk se ou sèlman k ka kondwi? Nòmalman. Men, nou odasye. Men. Ou oblije aksepte l, s on erè li ye. Sa fè sa. An, donk, l'erreur pa humaine non, se òm e gason sèlman k ka fè erè. Pou gason sèlman. Sa k fè lè w tande yo t ap di w la chair est faible la, ou te wè sou kiyès li fè efè a wi. Pase lè w pot pòm nan ban mwen an mwen menm, tout m ap di w non. Tout lè m ap di w non e ou k te boure l nan bouch mwen. Ki vle di w konn sa w ap fè a byen. E mwen t pa konn sa m ap fè a. E depi lontan l konsa. Depi lontan l konsa wi Gaby. Sa vle di, si ou twonpe madanm ou, se fanm nan, s on aksidan. Se fanm nan k fòse w. Epi m s on nèg tou wè mwen, m se pran menas yon moun menase m, m p ap twonpe madanm mwen fasil. Fò w fè m vye menas pou m twonpe madanm mwen. Ki vye menas konsa? Tankou ou gen dwa di m ou ka fè ou fè m sesi, ou ka fè ou fè m sela, la m ap reziyen m. M ap reziyen m men m pa yon nèg kòmsi m ta di w k ap twonpe madanm mwen konsa. E m pè menas anpil wi. E wè m gen 2 moun la m twonpe mennaj mwen avè yo paske yo te fè m vye menas. Ki menas yo fè w la menm? Oh Gaby, m pa vle di bagay sa. M pa vle di paske menas yo toujou la. Ki vle di si m pa fon jan pou m fini ak bagay sa, yo ka fè l vre e depi moun sa yo menase w y ap fè l. Ki menas yo fè w la? Non Gaby. Ah, pa fè sa. Ki menas yo fè w? M di w moun sa yo fè m vye menas, se sa k fè m bezwen fini ak bagay sa la pou m ka viv anpè menm. Wi men w ka di m yo di y ap tiye w. Sa plis ke tire monchè, ou wè si w ap viv epi w gen, ou a dout, ou pa an sekirite, ou wè sa m ap di w la menm. M pa konprann. Yo di w y ap vyole w? Non, vyole a pa ladann. Enhen, kisa y ap fè w? Tankou ok, prenons le cas moun nan di l ap fè bat ou. Si w pa kouche l, l ap fè w bat ou. E mwen m s on nèg m pè kou. Ou serye? Ou serye Jeff? On moun konsa m ye Gaby menn. Konsa w. M pè menas menn. Sa vle di depi yon fi fè w menas, w ap fè bagay avè l. Nòmal. Men si e koze l ap koze avè w, ou p ap fè bagay avè l paske ou pa fasil. M pa fasil, sa ap pran di tan. Men nou menm gason, nou gen grenn. Hein, nou gen grenn. Men ok, Jeff, anvan nou ale, esplike m kijan w fè konn pri tout bagay yo? Pri tout bagay yo, kòman m fè konnen yo menn? Manman m s on madan sa li nan sans, m te ka di. Paske mwen m ap vann pwodui alimantè bò lari a, mwen menm konn antre yo t konn mete yo deyò dèfwa. Sa vin koz m konn tout nan tèt mwen. M konn lè l moute, lè l desann. Epi mwen lè m ap di l m met koulè sou li. Ahh men eske ou son moun ki konn kòman m te ka di sa ou ka mete m pa ka di l konsa ou son èske ou konn ale nan bouzen bon lè m di w nan bouzen an. Eske m al nan bouzen deja? Non m poko janm al nan bouzen. M ta pral nan bouzen men m te pi piti ke sa wi. M ta pral nan bouzen men lè sa pwoblèm ki gen m te tande bouzen pa dakò yo woule tete yo. Kòman? Tankou lè w al nan bouzen woule tete gen kòb li. Ou wè sa m ap di w la e bagay sa k te fè m kanpe a. Paske de mwen menm depi w al nan fè bagay. Nòmal monchè. Fò m manyen kò w. M tande bouzen an pa konsa non papa. M poko janm al nan bouzen non Gaby devan Bondye. Men gen anpil bagay ou poko fè. Gon pakèt bagay m poko fè wi men. Enben w timoun ou ye. Wi men. E pou kite y ap menase w konsa a? Enben chak fwa m ap fè yon jan pou m retire tèt mwen nan menas sa yo papa. Antouka Jeff, nou te kontan genyen w sou plato Gaby Show. M espere rewè w trè byento. Ou vle di fanatik Gaby Show yo, fanatik Jeff yo, yon dènye bagay anvan w ale? Bon, sa m ka di fanatik mwen yo, m ka voye respè pou kèk sponsor. Alèz. Sa m ap di fanatik yo, kontinye download aplikasyon 100% Ayiti an pou n fè fanmi nou voye manje sot lòt bò dlo pou nou. E lè n ap jwe, pa bliye pou n jwe sou Loto Lakay oubyen Paryaj Lakay. Wè sa m ap di? Sa m ap di fanatik yo, jèn parèy mwen yo toujou ret nan lekòl, kwè nan lekòl paske mwen e lekòl ki fè m sa m ye a, nou tout konn pri pwodui yo men n pa t konn ki taktik pou n anplwaye pou n te fè l konsa. Swè Gaby ka la sou plato pa l la e lekòl li ye. Jèn parèy mwen yo kanpe sou dwòg la, konsantre sou etid la, e sa m ap di yo. Epi mete, pase ti pwa. Pase pwa, nou andirans lan ou konnen yo pa gen, paske n pa dwe febli nan wout, menm pou blag. Mèsi a Jeff paske l te sou plato Gaby Show. Mèsi a tout moun ki te ede emisyon sa a on reyisit. Mèsi a frè m Dia ki a fait le maquillage pour moi. E mèsi a la Féminine Studio de Beauté ki chanje look mwen, ki chanje look cheve m. Mèsi tout moun, bye bye et à bientôt. Madame, Monsieur, prêtez l'oreille. Chaque dimanche, 5h, 6h PM, On TV vous apporte Gaby Show du Love. Que du love à Gaby Show. Sans barrière, sans tabou, sans préjugés, sans discrimination, 100% authentique. Gaby Show pour une éventuelle rencontre avec le cœur frère ou l'âme sœur. Fais passer le message. Gaby Show et ses amis sur On TV, chaîne 46. Chaque dimanche, 5h, 6h PM. Reprise lundi 2h et vendredi 8h du soir. Et toi, sois à l'heure parce que Gaby Dorson sonne pile à l'heure. Pou ka toujou ret konekte ak Gaby Show, abòne a chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo yo sou Gaby Show HD.